Bonjou, bonswa tout moun, depandaman de lè ou pral gade live sa. Jodi a se madi, madi 18 septanm 2023. Nou efektivman anfas Lekòl Nasyonal Kongreganis Notre-Dame du Secours de Latibolière. Lekòl sa ke Fondasyon Digicel li menm apèn sot inogire, se an jen 2023, men n ap raple pou lekòl sa ki fonde se an oktòb 1958. Ebyen, jodi a, se premye jou de klas nan Lekòl Nasyonal Kongreganis Notre-Dame du Secours de Latibolière, nan yon espas tou nèf, nan yon lokal tou nèf, nou pral pèmèt aske ou wè anviwònman an kòman sa ye, kòman timoun yo ye anndan sal de klas la, enpresyon de direktè lekòl la, an lokirans Reveran Pè Octave Bellegarde. E nou pral vrèman gade tout sa yo ansanm jodi a nan live la. Nou espere ke w ap pataje l, share li, pèmèt ke plis moun kapab rive swiv premye jou de klas nan lekòl Latibolière, nan lekòl nasyonal Kongreganis Notre-Dame du Perpétuel Secours. N ap raple pou ou yè, ki te lendi 18 septanm lan, yè se te mès Sentespri ki te fèt nan legliz Latibolière la, kote ke majorite elèv lekòl nasyonal Notre-Dame du Perpétuel Secours te bèl e byen prezan nan mès sa. Nou te genyen kolèj Alexandre Dumas, nou te genyen tou lekòl nasyonal Monseigneur Willy Romelus ki te patisipe nan mès la. Men nou kapab di, jodi a la, si gen yon lekòl ki ouvri pòt li, nou kapab di anndan Latibolière, nan katriyèm seksyon bas kominote a, se lekòl nasyonal kongreganis Notre-Dame du Perpétuel Secours. Ebyen, nou pral antre anndan, nou pral antre anndan pou nou kapab vrèman gade kòman sa ye, kòman anbyans lan li menm li ye nan premye jou de klas nan lekòl nasyonal kongreganis Notre-Dame du Perpétuel Secours. Nou ap avanse pou nou kapab wè kòman sa li menm li ye. Kèlkeswa zanmi ki monte anba live la, se jis share li, jis share li, jis pataje l, pèmèt ke plis moun kapab rive swiv live la. Byen, efektivman, nou antre anndan lekòl la kounye a. Pataje live la paske nou poko rantre anndan. Pataje, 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 nou poko rantre anndan pou nou kapab wè kòman sa ye, men se share li, pèmèt ke plis moun kapab rive swiv live sa. Chak grenn kote w ye, nou salye w trè fò. Nou pral gade ansanm, èske twazyèm sik la li menm li fonksyone. Sa se klas nevyèm ane, vwala. Sa se nevyèm ane. Nevyèm ane ki la. N ap jis antre anndan pou n gade èske nevyèm ane li menm l ap fonksyone. Bon, nou antre anndan. Jiska prezan, nou kapab di ke anndan sal nevyèm ane a, ebyen nou wè ke li vid. Li vid, se sèlman ban yo ki la. Sa vle di ke jodi a la, elèv nevyèm yo, yo menm, yo poko vini lekòl. Sa se anndan klas nevyèm nan nou soti. Nou prale tou pre a, se uityèm ane. Nou pral gade kòman sa ye pou uityèm ane, èske sa y ap fonksyone? Ebyen, se menm ka de figi la. Se menm ka de figi la. Nou wè ke klas uityèm ane a, li pa genyen elèv anndan li. Vwala, sa se setyèm ane, setyèm ane, vwala. Ok? Ebyen, nou ann fè yon rantre anndan sal sentyèm nan pou nou kapab gade kòman sa li menm li ye. Ebyen, nou wè anndan sal sentyèm nan genyen apeprè 3, 6, 7, apeprè 14 elèv. Vwala. Sa se la septième année. Ok. N ap avanse pou nou kapab gade vrèman kòman sa ye. Sa se blòk sanitè. Blòk sanitè, twalèt pou fi, douch pou fi, twalèt fi. Ok, vwala. Efektivman, la nou, sa se klas sizyèm ane. Se sizyèm ane, vwala. Ok. N ap salye enjenyè Harry Pierre Louis k ap swiv nou. Vwala, sa se sizyèm ane. An nou gade ansanm kòman anbyans lan li menm li ye anndan klas sizyèm ane. Se fi yo fè lafòs la. Se mete men ansanm, mete tèt ansanm pou yon bagay kapab reyalize lakay ou, nan lekòl la oubyen nan peyi a? Nan peyi a ki fi. Ann ale. 1. Lakouri di lakouri, depi bagay la mache byen nan peyi a, l ap mache byen lakay ou, depi fi pa wè m ale. Wi se sa wi, si bagay la byen mache nan peyi a, byen mache nan lekòl la. Depi lavi a bese, depi. Depi lavi a bese, kou lavi a bese, yo bay kantin lekòl la. Sa se loditoryòm. Sa se loditoryòm. Wi, peyi a ka byen mache nan bouch ou tou, paske lè mwen nan ba w 5 goud, w ap kapab achte yon gwo. E youn nan bagay ke m kapab eksplike nou nan oditoryòm nan. Ok ou kapab wè li se 2 sal sa ki fè yon sèl. An nou gade vwala. Sa vle si gen yon gran rankont k ap fèt, sa vle di w ap wè maryaj la ki divize 2 sal yo. Vwala. Sa se senkyèm ane. Avèk la senkyèm ane ki la. Sa se senkyèm ane. N ap gade vrèman ansanm. Katriyèm ane B, katriyèm ane B, vwala, ki vid, sa vle di pa gen sifizaman de elèv pou genyen 2 katriyèm ane. Pa rapò a sa ke nou wè la, sa se katriyèm ane B, vwala. Sa se katriyèm ane B, nou wè pa gen sifizaman de elèv pou yo fè 2 sal katriyèm ane. Mentnan vwasi. Katriyèm ane A, gen kòm pwofesè se madam Mirlande Augustin, an sizyèm ane se mèt Laroche, an senkyèm ane se mèt Wilma Hermas, epi an katriyèm ane nou jwenn se madam Mirlande Augustin. Vwala. Bonjour madame. Bonjour maître, comment vous En forme? Bonjour les enfants. Vous allez bien? Il faut dire bonjour maître. Mettez-vous debout pour dire bonjour. Bonjour maître, comment allez-vous? Je vais bien, merci. Et pour vous? Nous sommes très bien, merci. Merci, rasseyez-vous. Vous êtes content? Oui. Ok. Bon, madam, ki enpresyon jodi a la de premye jou klas la? Bon, nou kontan, se vre pou nou vin travay, men nou wè manke timoun, m pa konn sa ki fè nou kontan pou nou kapab rankontre timoun yo jodi a. E yo fyè tou pou yo kapab vin lekòl. Men pwoblèm ki rive, nou pa konnen se manke yo manke kèk e. Te manke kèk bagay pou kapab rantre lekòl la, nou pa konnen. Si se materyèl eskolè yo poko genyen, si se inifòm ki enpoze yo. Nou konnen jan bagay yo difisil. Men n ap tann yo, nou gen espwa ke petèt demen si Dye ve, oubyen lòt semèn si Dye ve, nou kwè lekòl la kapab ranpli ak timoun. Trè byen, sa se Madam Milano Augustin, yon pwofesè de karyè, se pwofesè nou, epi yon moun ki fè anpil efò. Timoun yo nan premye rekreyasyon, deja. Sa se twazyèm ane. Sa se twazyèm ane ki la. Ok, twazyèm ane B, men pa rapò a sa ke nou fè kòm konsta, e nou wè ke pa gen sifizaman de elèv ki vini nan premye jou a. Nou pa konnen èske vrèman se efektif la ki pa rive pou gen 2 klas, oubyen èske gen efektif e ki, men se elèv yo ki poko vini. M panse ke nou pral gen plis detay, plis eksplikasyon avèk direktè a, men san dout direktè a li nan yon rankont de grande enpòtans ki fè li poko kapab prezan avèk nou pou nou kapab fè ti pale ansanm avèk nou. Trè byen, nou gen yon bèl madam, yon bèl madam, se madam Lonide Veillé. Madam Lonide, m ap di w bonjou, kòman w ye madam? Bonjou, kòman w ye, ou anfòm? Nou anfòm, n ap kenbe? N ap kenbe. Bon, yè se te mès Sentespri e jodi a nou kapab di se premye jou de klas. Ki enpresyon deja de premye jou de klas la? Bon, premye jounen an, bon, m wè l kòmanse trè byen paske m wè tout timoun yo, menm kan genyen ki pa vini, ki pa motive vrèman. Men nou konnen akoz de sitiyasyon peyi a, gen paran k poko prè, ki fè yo pa vini. Men mwen kwè lòt semèn, tout timoun ap prezan. Trè byen, kòman w santi w jodi a la a? Le fè ke w nan yon bèl espas, bèl lekòl, byen pwòp. Bon, mwen santi m fyè paske se pa sèlman poutèt bèl lekòl, m wè se yon onè pou nou menm nan Latiboliè ki kite bèl lekòl sa, epi ou pa jwenn li lòt kote vre, sa m ka di l, paske tout moun se yon sèl pawòl poutèt lekòl la, mwen wè timoun yo ankò, yo kontan paske yo santi yo gen yon bèl lekòl, wè yo tout tankou m ap gade yè, se te mès Sentespri, lè yo parèt nan lekòl la, yo menm ankò yo ta anvi pou yo ta kòmanse klas la yè la, paske yo santi tèlman lekòl yo, yo di yo te pran twòp tan deyò, pou yo ki fè yo pa t antre lekòl la paske yo renmen lekòl yo, timoun yo kontan poutèt bèl lekòl la. Yo renmen espas la, yo ta anvi rete. Vrèman renmen espas la. Ebyen, deja, madam, n ap swete w bòn ane eskolè. Ok, mèsi. Dakò, mèsi, wi. Sa se Mèt Gamael Mas. Edgar Marel Mas, paske anpil moun konnen pwofesè sa a, vrèman, se yon ansyen, se yon ansyen. Mèt Gama, m ap di w bonjou, kòman w ye? Pa pli mal, e ou menm? Nan anfòm, nou gen anpil zanmi k ap gade w la depi Facebook, ki vrèman kontan paske w se ansyen pwofesè yo. Kòman w ye, Mèt Gama? Ebyen, kòm alakoutimé, mon fils. Kòman, ki enpresyon de premye jou de klas la? Wi, premye jounen. Ki enpresyon w? Ebyen, nou t ap tann pou lekòl la te kapab rantre. Ok. Pa egzanp, timoun nan lè y ap rete, y ap pèdi yon pakèt tan. Sa pa t itil yo anyen, paske se nan lekòl la la pou yo vin resevwa pe de lenstriksyon. Ok. Ki pou kapab ede timoun nan. Ou mèt gade m, ou mèt gade kamera. Pou demen, si Dye vle, kapab pote fwi. E pou sa n ap viv jodi a, pou l pa kontinye ap viv pou demen, si Dye vle. Ok. Ebyen, ki enpresyon deja de bèl espas sa a? Bon. Bèl espas sa a, de lekòl la, antanke yon ansyen pwofesè. Sal yo trè spasyez, epi yo sou nòm ke yo te mande pou, pa egzanp, yon sal de klas ta kapab gen pou elèv yo ta kapab jwenn yon rekonfò, epi de fason pou yo ta kapab byen travay, pou yo kapab pwodui anpil fwi nan yo menm, paske sal la yo byen ayere, spasyez, epi anpil lokal, bòn ouvèti, pòt, fenèt, epi tablo. Antouka, m kwè timoun nan yo trè konfòtab la. Ben, dakò, mèsi, mèsi, Mèt Gamael. N ap swete w bòn ane eskolè. Mèsi, mon fils. Dakò. An nou kontanple bèl espas la, timoun yo ki nan rekreyasyon k ap jwe. Nou pral fè ti pale ansanm avèk timoun yo tou pou nou kapab konnen enpresyon yo, kòman yo santi yo jodi a nan premye jou de klas nan bèl espas sa a, nan lekòl flanban nèf sa a. Wi, kounye a, li di konsa, bon, pou mwen pral ban li chèk la. M di non, ou pa ka di kòman pral ban chèk la. M di bon, pwofesè la vin jwenn chèk li, chanje chèk li, pou mwen pral ban li chèk li, li di, li di, a non, li di konsa, èske l ap ka ban m chèk la? M di wi, w ap ka ban m li, pwofesè la vin jwenn chèk la. Se dezyèm ane, dezyèm ane B, an nou antre anndan dezyèm ane B a. Nou gade kòman sa ye, vrèman. N ap salye tout moun ki anba live la, n ap salye Juvenil Midlène Pierre, n ap salye Enjenyè Harry, Keisha Lindor, n ap salye Edith Sinclair, n ap salye vrèman Marie Sinclair, tout moun ki konekte anba live la k ap swiv nou. Ebyen nou efektivman nan Lekòl Nasyonal Kongreganis Notre-Dame de Joseph Secours nan okazyon premye jou de klas pou elèv yo, elèv yo ki t ap tann, ki te swaf lekòl la. Rezon ki fè ke yo swaf lekòl la, se pa rapò a espas la dabò. Paske espas la, li ensite yo pou yo kapab vin lekòl la. E jan ke madam nan sot di l yè nan mès Sentespri a, ebyen, yo te two anvi rete pou yo te kapab kòmanse avèk lekòl la pa rapò a espas la. Ebyen, nou vrèman, vrèman kontan pou nou kapab fè ti pale ansanm avèk yo. Bon, nou genyen madam yo ki la, konprann, vrèman bèl. Nou gen madam Mildrène. Chè madam, ann fè yon ti pale avèk madam Mildrène, trè fò. Bon, bonjou madam, kòman w ye? Bonjou, mesye Archange. N ap kenbe? Wi. Raple, paske gen anpil moun k ap gade w la, non an se? Madam? Mildrène Mars. Mildrène Mars, ou se pwofesè ki klas? Twazyèm ane. Twazyèm ane. Ki enpresyon madam de a de premye jou de klas la? Bon, m wè timoun yo poko vini an foul, men gen kèk grenn ki la kanmenm. Ok. Yo kontan, yo satisfè de lekòl yo, yo nan bèl lekòl. Bagay sa yo, nou sot motive yo la. Ok. Yo kenbe lekòl yo pwòp. Epi, pou yo mete yo sou sa, pou ane eskolè la pase trè byen. Wi, m panse se vrèman enpòtan, paske lefèt ke n ap sansibilize timoun yo pou kapab kenbe lekòl la pwòp, e sa, paske la propreté fè pati de l'éducation, sa vle di lè Dicel pase la, li wè ke timoun yo kenbe lekòl la pwòp, sa ap ankouraje yo. Wi. Ebyen, bravo, bravo madam, n ap swete w pase yon bòn ane eskolè. Mèsi. Mèsi byen, madam. Sa se dezyèm ane A, nou wè timoun yo k ap manje. Bonjou. kòman nou ye? W ap manje lèt avèk cornflakes? Ok. Èske ou kontan jodi a, lefètke ou vin lekòl la? Kòman ou rele dabò, non pa w se? Lòdine. Lòdine. Ban m pito fin manje Lòdine pou m ka fè ti pale. Èske w ap manje la? Non, ou p ap manje. Oh, nou kon, mezanmi, n ap gade bèl moun. Bonjou ma fille, kòman ou ye? Bonjour. Ça va bien? Oui. Ok. Non pa w se? Lagonfrette Achani. Ki klas w ap fè? Twazyèm ane. Twazyèm ane. Èske w kontan jodi a? Wi. Kisa k fè w kontan? Pou lekòl la. Pou lekòl la? Sa lekòl la gen? Lekòl la lèd oubyen sa lekòl? Li bèl. Lekòl la bèl? Waw! Mentnan kounye a, kisa w pral fè pou w rann ke lekòl la li menm li toujou rete bèl? Piga nou lage papye atè a. Ok. Piga nou kite mi an pou sal. Ok. Trè, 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 trè byen. Bravo, bravo. Se konsa n ap kenbe lekòl la bèl, n ap kenbe lekòl la pwòp. Èske w t ap tann jou sa a? Wi. Kisa k fè w t ap tann jou a? Èske se paske w wè lekòl la bèl ou t ap tann premye jou de klas la? M t ap vin lekòl. Ok. Ou t ap vin lekòl pou te kapab aprann, pou kapab etidye, se sa? Ok, trè byen. Ebyen, n ap di w bòn ane eskolè, ma fille. Mèsi. Dakò. Nou sot nan dezyèm ane, n ap rantre nan premye ane. Sa se. Se premye ane. Ok. Nou antre anndan li. Pèmèt ke nou wè, nou gon ide. Sa se depo. Depo. Sa se kwizin. Ok, bon, nou wè poko gen anyen non la. Poko gen anyen nan kwizin nan. Ban nou fon zoom nan kwizin nan, men poko gen anyen, paske m konnen ke sa yon sous de motivasyon ke l ye pou timoun yo. Ok. Afè kesyon de bwa, sa fini, se chabon, ok. Mentnan, espas sa, sa se pati preskolè la, ok? Sa se sa nou rele kindergarten nan, ok? Sa se preskolè. Sa se twazyèm ane kinder, sa se grann seksyon. Vwala, n ap jis fè yon ti rantre. Bonjour, madame. Sa se grann seksyon, sa se les enfants qui sont là. Bonjour les enfants. Vous allez bien? Yeah, se kore, nou kore. Nou anfòm? Kòman nou ye? Men timoun yo, n avèk timoun yo la. Men timoun yo k ap kore mwen. Men timoun yo. Men timoun yo. Mwen fè ti pale ansanm avè yo. Kisa k ap pale ansanm? M ap kore timoun yo, n ap kore yo. Wè, n ap kore timoun yo. Kès ap kore m ankò? Kès ap kore m ankò? Wi, n ap kore timoun yo. Kès ap kore m ankò? Wi, n ap kore, n ap kore la. N ap kore timoun yo, wi. Kore m, wè. Yes. Kòman nou ye timoun yo? Nou anfòm? Nou anfòm, nou trè byen? Kiyès ki konn chante la? Kiyès ki konn chante? Kiyès ki ka chante mwen? Hein? Kiyès ki ka chante mwen? Hein? Chante mwen, cheri. Chante mwen, bèl ti chante mwen. Rete, rete, mwen, ann ale. E ou menm? Ou konn chante? Oh, men non, mwen pa chante mwen. Chante mwen, chante mwen. Chante mwen. Ale non. L'école de Jésus apprend les bonnes à tête. Il y a beaucoup de choses. Marcher, personne, non, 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 dans ma santé. Je ne sais. bravo, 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 bravo! Felisitasyon, mezanmi, ak timoun mwen yo. Felisitasyon! Ka chante, chante yon bèl chante pou mwen ankò. Kès yon bèl chante? Oh Dala, Dala va chante, Dala va chante pou nou. Vas-y Dala. Chante pou nou. Chante non Dala. Vas-y, on t'écoute. Hein? Sa, pou chante? Ebyen, chante, chante pou nou. Ya. Nwa. Je ne sais pas, des yeux pour regarder, des oreilles pour écouter, des nez pour respirer, et une bouche pour parler et pour manger. Oh, une bouche pour parler. Oh, eh, une bouche pour parler et pour manger. Est-ce que c'est bon? Bravo, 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 bravo. Felisitasyon, mezanmi, timoun yo, timoun yo fò. Timoun yo fò. Bravo, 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 bravo. Non, pa mete men nan sa, pa mete men nan sa. Trè byen. Èske nou kontan, timoun yo? Pa mete men nan sa. Èske nou kontan? Fò ti pale avè m. Èske nou kontan? Wi. Kisa k fè nou kontan? Èske nou renmen lekòl la? Nou wè lekòl la bèl? Lekòl la pwòp? Ok. Èske lè nou gon bagay nan men nou, n ap lage l sou lakou a? Non. Pou lekòl la pa sal. N ap mete l nan poubèl. Bravo. Bien. Tu t'appelles comment? Ton nom c'est? Comment? Ton nom? C'est? Comment? Jude Girand, bravo, il s'appelle Jude Girand. Et toi, ma fille, comment t'appelles-tu? Je m'appelle Mélissa. Mélissa Desgazons, bravo Mélissa. Ma fille, comment t'appelles-tu? Jean-Louis Sarah, bravo, bien ma fille. Mon frère, comment t'appelles-tu? Michael Beauvais, bravo. Mon frère, viens, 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 viens. Mon ami, comment t'appelles-tu? Je m'appelle Falon. Falon, il s'appelle Falon. Bien, ma fille, bien, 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 bien. Comment t'appelles-tu? Oh, bravo, Dorcy. Ma fille, n ap fè yon bèl, bèl, bèl prezantasyon jodi a. Ma fille, comment t'appelles-tu? Louis Richie Love, bravo. Mezanmi, men timoun yo, wi. Pataje live la, mezanmi, pataje, pataje, pataje. Men kòman timoun yo ye, sa se timoun nan kinder yo, mezanmi, wi. Woy, pwofesè yo k ap fè yon gwo travay, vrèman, nou wè timoun yo pale trè byen. Ou konprann? Hein? Ok, ok, men, wè, wè. Wa, laissez venir à moi, les. Ok, mezanmi, oh. Kiyès mwen rete la? Ban mwen. Bon, madam Chantal, jodi a, jodi a, m pran timoun yo, timoun yo nèt pou kò m. Comment t'appelles-tu? Kòman? Kòman? Ne touche pas. Ne touche pas. Ne touche pas. Ok. Mezanmi. Mélissa bien, ça va Mélissa? Ça va Mélissa. Bon, sa se de jardiniè yo ki la, de jardiniè yo. M sot pale avèk timoun yo. Timoun yo fè kè m kontan. Timoun yo di m kòman yo rele, yo chante pou mwen. Kòman nou ye, kòman nou ye madam yo? N ap kenbe? Trè byen. N ap kenbe. Madam, non an se? Pa moun yo, fò moun yo konnen pyès la. M konnen se vre, men fò moun yo konnen. Se madam? Tanisma Amalia. Tanisma Amalia. Marilanda Mézy. Marilanda Mézy. Ki enpresyon nou jodi a de premye jou de klas la? Kòman nou wè sa? Ou konnen jan apre paran yo pa tèlman nòmal, men yo vini timidman. Men nou apresye jès kèlke paran fè yo. Ok. E ou konnen tou se premye jou lekòl la, n ap mete paran an, se demen y ap gade kòman ouvè lekòl la ye, demen se lè men tout semèn nan, nou rete prèske a 3 pran. Èske nou wè timoun yo kontan espas la? Kòman nou wè sa? Yo byen kontan espas la, yo chante avèk nou. Wi, m sot antre anndan la, m wè y ap chante ansanm avèk mwen, yo gentan fè m une bouche pou pale, pou manje. Yo te anvi, yo te anvi, timoun yo te renmen lekòl la anpil, yo te anvi lekòl. Ok, ok, se byen, se enteresan. Ebyen deja bon travay e bòn ane eskolè. Ok, dakò. Ok, mèsi byen. Sa se dezyèm ane kinder. Sa se dezyèm ane. Voici les enfants. Bonjour les enfants. Bonjour, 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 bonjour. M avèk Bonjour. Oh, se fiyèl mwen. Fè papa pou parenn. Fè papa parenn. Ça va? Kòman w ye, anfòm? Ok. Èske nou ka chante mwen, timoun mwen? Èske nou kapab chante mwen? M ap tande yon bèl ti chante. Comment ça va? Bien. Ale, nou chante, nou konn chante, ale, non, ale, non. Chante mwen, timoun yo. Vin chante, vin chante, vin chante mwen, timoun yo. Ale lekòl, ale lekòl. Sarali! Sarali! Sa se fiyèl mwen, sa se fiyèl mwen. Nan m gade fiyèl mwen. Se fiyèl mwen ye. Wi. Sarali, chante non. Comment ça va? Vas-y, chante, chante, chante. Va, ça, bien. Nou anfòm timoun mwen yo? Nou kontan? Ok, nou vin lekòl, nou vin aprann? Ok, nou vrèman bèl. Mèsi. Dakò. Oh, men timoun yo, mezanmi, men timoun yo. Sa se nan dezyèm ane kinder, ok? Dezyèm ane kinder. Dezyèm ane kinder, ma fille. Tu t'appelles comment? Sarah, ça c'est la belle Sarah. Regardez, ça c'est la belle Sarah. Et toi, comment tu t'appelles? Jean Wilgen, Jean François. Bravo pou Jean Wilgen. Bravo, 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 bravo. Bravo, Jean Wilgen, Jean François. Men patnè m nan. Kòman w ye menm? Dadi, sa se Dadi. Dadi, ça va bien Dadi? Dadi, ou anfòm? Ok. Ou kontan Dadi? Ou kontan anpil? Ok, bravo, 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 bravo. Trè byen, bon, yo rantre, timoun yo vin nan dezyèm ane. Dezyèm ane kinder, nou pral nan premye ane. Pou nou kapab vrèman gade kòman anbyans lan ye nan premye ane. Bon, timoun sa yo ki fenk vini. Bon! Sa se timoun ki vini pou la premyè fwa yo. E se pa sa madam Chantal? N al fè ti pale avèk madam Chantal. Bonjou madam Chantal, kòman w ye? Bonjou mèt Alphonse, m anfòm e ou menm ak Jezi n ap kenbe. N ap kenbe? Bon, bon, sa k pase nou la, koulè wòb ou, se koulè sal la, se yon sèl ou fè yon sèl avèk sal de klas la, wi. Wayayay, byen banda tankou pè a. Depi w wè nan timoun sa yo, yo mete w nan anbyans, ou mete w menm jan avè yo, se tou nòmal. Timoun yo renmen koulè, fò w toujou fre, fò w toujou bèl. Trè byen, bon m renmen sa. Bravo madam. Ki enpresyon jodi a, kòman w wè premye jou de klas la? Bon, ou konnen, timidman, paske bagay yo poko fin anfòm, paran yo pa wè klè. Mwen menm, mwen menm, se yon responsablite, èske w wè sa m ap di w la, mwen renmen timoun, se pwofesyon m, e mwen renmen sa, m pa ta ka pa la. Men, paran yo poko kapab. Men, Y ap vini kanmenm paske yo renmen, yo renmen sa, yo renmen lekòl la. E nou gen bèl lekòl nou, nou ta renmen pou lekòl nou byen mache. Ma fille, ne pleure pas, ma chérie. Byen mache, pou lekòl nou byen mache, epi an tout sans, pou lekòl nou byen mache, pou n fre, pou n bèl, pou timoun nou gen konesans nan tèt nou. Menm jan lekòl nou nèf, li bèl, Fòk konesans lan byen nan tèt timoun yo tou, an tout sans. Trè byen, chè madam. Bravo. Mentnan, kòman ou wè timoun yo? Paske se timoun sa, sa se petite section. Section des petits. Section des petits. Kòman sa, èske ou wè gen timoun ki ap kriye? Yo kriye. Mezanmi woy! Travay la pa fasil menm. Bon, ou ta anvi monte? Pa gen espas. Pa gen espas. Ma fille, bonjour. Kòman ou ye, anfòm? Bonjour. Bonjour. Ça va bien? Ça va? Nou pa gen ti kal manje mwen? Nou manje tout? Ebyen, ok, chè madam, bon travail, bonne année scolaire. Merci, merci. Dakò, kòm se te kontab, l'enfant est le reflet de son milieu. Sa nou wè kòm panse ki ekri jodi a la. Bon, e nou soti nan petite section. Ok. Bon, m al fè yon zoom pou nou nan refektwa. Refektwa, se, sa se, nou, kote timoun yo manje. Ok. Ban m montre nou sa. Sa se byen refektwa ki la. Vwala, bon, nou poko wè. Refektwa poko prepare, ok? Poko gen preparasyon fèt pou refektwa a, ka mete tab, tout bagay, pou timoun yo ale manje. Vwala, an nou antre, sa se laboratwa enfòmatik. Ok? Sa se laboratwa enfòmatik. Men se espas la nou genyen, men poko genyen periferik yo poko la. Ok? Donk periferik yo poko la. Ale, si nou pa gen materyèl yo, m pa ka pale pou lojisyèl yo. Ale, se sèlman espas la nou ke nou genyen deja. Sa se pwofesora ki la. Se pou lè pwofesè. Sa se pwofesora. Ok? Pataje live la, pataje l, pataje l, pataje l. Sa se la direksyon. Frape men. Bon tout bagay men. Se ta fè afè pa l. N ap tann. Frape. Èske nou gen pwoblèm entènèt ki koz ke live la ap pede kanpe? Nou retounen, nou retounen paske live la te kanpe, paske nèt la pa t fin twò anfòm. Paske nèt la te kanpe, mentnan nou pral eseye fè ti pale ansanm avèk direktè lekòl la. An lokirans reveran pè Octave Bellegarde, men nou wè ke reveran vrèman okipe se premye jou de klas. Sa di li o fou e o moulen, anpil, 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 anpil travay, vrèman, anpil travay. Ki fè ke reveran li menm li poko kapab fè ti pale. Bonjou, li poko kapab fè ti pale ansanm avèk nou. Sa se mèt Faloni, se pa sa? Si non, pa twonpe m. Pwofesè sizyèm ane? Senkyèm ane. Senkyèm ane, senkyèm ane. A ok, ann fè ti pale avèk mèt Faloni. Mèt Faloni, kòman w ye? N ap kenbe. Ki enpresyon w de premye jou de klas la? Bon, ou konnen se yon premye jou, sa kapab rive, paske ou konnen vi konjonkti peyi a, sa ka rive jan ke pou n ta pran jodi a, pou n ka pran an gran nonb, men elèv yo ap vini kanmenm. Ap vini kanmenm. Kòman w wè espas la? Men espas la trè, kòm c'est un espace, elle est vraiment spacieuse. Dakò, dakò. Mèsi byen. Mèsi byen. Mèsi, mèsi, mèsi a tout moun vrèman k ap swiv nou. Jis share live la, pataje l. Pèmèt ke plis moun kapab rive swiv li. Se vrèman, vrèman enteresan. Mezanmi, avan, nou pa ka fini live la san nou pa fè ti pale avèk Révérend Père Octave Bellegarde, li menm ki se direktè lekòl la. Fòk nou kapab fè ti pale ansanm avèk li o sijè de rantre a, de espas la e kisa ki genyen an pèspektiv, tou sa. E pa jodi a. E pa jodi a pou m ap fè ti pale avèk padre, avèk direktè a. Ebyen se sa. Trè byen, nou gen ansanm avèk nou direktè lekòl la, an lokirans Reveran Pè Octave Bellegarde. E direktè, n ap di bonjou, kòman w ye? Ebyen, nou pa pli mal, Mèt Akanj. Nou kontan pou ke nou nan premye jou lekòl la pou ane akademik 2023, 2024 la. Nou vrèman kontan resevwa timoun yo jodi a. Yè se te mès Sentespri kote nou te mande Bondye e pou ke Lespri Sen an te kapab toujou avèk timoun yo pou ouvri entèlijans yo, pou yo kapab, pou l kapab pwoteje yo pandan tout ane eskolè la. Nou te fè sa yè e jodi a se ouvèti la kote tout timoun yo, yo poko vini se vre men jan w fè konsta a, gen timoun ki prezan e nou rete nan jou k ap vini yo, tout timoun ap reprann chimen lekòl, paske lekòl se laveni, lekòl se li k pou fè peyi a, sosyete a chanje. Alò nou kontan pou ti vizit sa ou pase ban nou jodi a, e se avèk kè kontan nou ouvri. Paske gon pakèt timoun m ap pale ansanm avè yo, yo sèlman kontan. Yo di a bon yo ta anvi ret nan lekòl la nèt. Paske espas la twò bèl, yo anvi rete la. Gen de timoun m poze yo kesyon, m di kisa yo pral fè avèk espas la, yo di y ap pwoteje li, yo p ap lage papye atè, yo p ap moute sou mi an. Sa di gwo motivasyon nou santi ki ap fèt bò kote pwofesè yo tou. Wi, se sa, nou nan rantre nou pale avèk yo pou nou di yo pou yo pwoteje lekòl la, pou yo gade lekòl la ki deja yon bèl lekòl, anviwònman fò li pwòp, paske edikasyon se yon tou. Sa vle di, yo menm yo dwe fè efò, yo menm pou yo pwoteje lekòl la, paske si lekòl la pwòp, li kapab vin sal, se jan n ap itilize lekòl la. Alò, yo pran angajman, yo di nou ke y ap pral pwoteje li, yo p ap sal li, e se nou gen klèb dijyèn n ap mete nan chak sal de klas pou pwoteje sal yo, epi pou pwoteje lekòl la. Nou ogmante nan pèsonèl nou, menajè nou ogmante, nou genyen 3 menajè nan lekòl la, nou gen yon gadyen, menm si leta pa peye yo pou nou, kounye a se nou menm k ap peye yo, nou gen pwofesè ke leta pa peye pou nou, e se nou k ap degaje nou fè yon jès avèk pwofesè yo, epi ti pèsonèl yo, e ki fè ke n ap gade kisa nou kapab fè ansanm pou avansman lekòl la, pou ke lekòl la fè pwogrè chak jou, e pou ke timoun yo, yo santi yo byen, non sèlman pou lekòl la bèl anndan klas la, anndan lekòl la, pou timoun yo santi yo bèl, yo santi yo nan yon bèl anbyans, men pou ke nan tèt yo tou, li bèl tou. Se pa sèlman lekòl la eksteryè la ki pou bèl, men fò tèt la li bèl, pwofesè yo pran konsyans de sa, yo pral fè efò pou ke timoun yo, yo kapab byen fòme e pou bay meyè de yo menm pou ke gen pi bon rezilta ki bay chak ane nan lekòl la. E ane a, nou felisite elèv nevyèm ane yo ki fè 100 pou 100 nan egzamen ofisyèl. Se fyète lekòl la, se fyète tout pwofesè yo, se fyète paran yo, se fyète timoun yo tou. E se pou sa n ap travay pou ke chak ane nou bay bon rezilta o nivo egzamen ofisyèl e nan lòt klas yo tou. Gon konsta ke m fè o nivo twazyèm sik fondamantal la, m wè ke se setyèm nan k ap travay, uityèm, nevyèm, elèv yo poko vini, sa ki pase? Wi, jan nou di, jodi a se premye jou de klas la, e se setyèm nan ki gen plis elèv ki vini, men uityèm nan pa gen anpil, se 2 ki vini, epi nevyèm nan gen yon sèl ki vini. Alò, piske gen yon pwofesè ki ap travay nan setyèm nan, nou fè yo tout, an atandan ke yo jwenn lòt pwofesè ki vini, paske ou konnen se chak è yo, gen yon pwofesè ki vini, ki vin fè kou, nou te fè yo tout yo chita menm kote. Paske fòmasyon an pa konn twòp. Menm si w te pase nan setyèm deja, gen de bagay ki ap fèt, ebyen sa li rafrechi memwa w, fè ke ou vin konprann bagay la pi byen. Se sa k fè nou te fè yo tout al nan setyèm nan. Men, nou espere nan jou k ap vini la yo, ebyen tout timoun va reprann chimen lekòl pou nou kapab avanse. Trè byen, direktè, nou konnen ke ou fre o moulen, ou gen du pain sous la planche, nou p ap kenbe w twòp, men nou gen bèl espas la ke Fondasyon Digicel li menm li ban nou. Kòman leta li menm li rive nan lekòl la, ki sibvansyon ki genyen, ban m yon ti detay sou sa non. Bon, se yon bèl kesyon. E nou pwofite okazyon sa pou nou di mèsi a la Fondasyon Digicel ki ban nou bèl lekòl sa a e ki pèmèt ke timoun yo kapab rantre an penpan, an gran jan nan pou ane eskolè la, nouvèl ane a. Men o nivo etatik, jiska prezan nou poko wè prezans leta vre bò kote nou. Jan m sot di w, lekòl la li gran, nou oblije ogmante pèsonèl, ke lekòl la se yon lekòl nasyonal, kongreganis, se vre, paske tout pwofesè yo, gadyen, sekirite, menajè, tout sa, se leta ki pou nome yo pou nou. Paske lekòl la, se yon lekòl leta, nou pa ka mande timoun yo anpil lajan pou yo vini lekòl la. Men, malgre sa, nou poko janm jwenn sipò leta. E nou espere ke yo va panse avèk nou, anvan lontan, yo va mete yon fokis sou lekòl Notre-Dame du Perpétuel Secours nan Latibolière pou ede ke direksyon lekòl la genyen, gen nominasyon pou direktè lekòl la, gen nominasyon pou lòt pwofesè ki poko nome yo, epi pou peti pèsonèl yo ki poko nome, menm si yo poko jwenn nominasyon, menm yon kontra, m panse ke Leta te kapab bay a tout moun sa yo, peti pèsonèl sa yo, e direktè lekòl la tou, pou ke nou menm nou gen 3 zan nan tèt lekòl la, nou p ap touche yon goud, se sèvis nou n ap bay, nou espere ke Leta panse avè nou pou ke nominasyon an fèt le pli vit posib, epi pou peti pèsonèl yo, lòt pwofesè ki poko nome yo, yo kapab nome pou nou kapab genyen yon staff ki konplè, ki bidjetize, pou ke avèk sa Leta kapab bay yo, enben sa kapab rive pou ke yo kapab pran swen fanmi yo. Di l, ebyen, li pa vle okenn moun anndan sal de klas pa nome, pa jwenn ti chèk yo. Ebyen, nou swete ke yo fè dilijans pou yo panse a lekòl Notre Dame du Perpétuel Secours nan Latibolière e tout lòt lekòl tou ki pa gen pwofesè ki nome, k ap travay e k ap bay ji yo, ebyen, pou ke timoun yo kapab mye fòme. Trè byen. Dènye, dènye kesyon. M te tande minis lan ki te di ke gen yon liv inik pou timoun premye avèk dezyèm ane ki deja disponib kote ke timoun yo pa bezwen achte liv. Kòman sa ye? Bon, nou menm tou, nou aprann, nou aprann, nou tande nouvèl la tou. Nou genyen enspektè prensipal zòn pa nou an ki te mande nou pou nou ba li efektif premyè ane e dezyèm ane. Ebyen, nou te fè avèk dilijans, nou te voye lis sa ba li. E jiskaprezan, n ap tann, nou poko jwenn liv inik lan. Ebyen, n ap tann li. Men an atandan, paran yo kapab kontinye achte liv pou timoun yo? Bon, an atandan, nou ap tann, men paran yo, yo menm, yo fè efò pou yo bay timoun yo de twa liv an atandan, paske lekòl la louvri, timoun yo pa ka vin lekòl san liv. Toutafè. Mèsi, mèsi, mèsi bokou, direktè. N ap swete w bon travay e yon bòn ane eskolè 2023, 2024. Ebyen, mèsi anpil, Mèt Archange, e nou di kouraj a tout pwofesè yo, nou di yo mèsi, yo menm ki vini, ki vin bay kout men pa yo, vin bay sipò yo, nou di mèsi a paran yo ki voye timoun yo, e nou ap di mèsi a tout elèv yo ki fè efò pou yo vini lekòl la, e lòt timoun ki poko vini yo, n ap mande yo, tanpri, pa kite yo lakay paran yo, fè timoun yo vin lekòl, paske ledikasyon, lekòl est la clé du succès. Mèsi byen. Mèsi anpil. Trè byen, nou te genyen avèk nou Reveran Pè Octave Bellegarde, li menm ki se direktè lekòl la, t ap fè ti pale ansanm avèk nou o sijè de premye jou de klas la. Se la nou ap kanpe, se la nou ap kanpe avèk live la. Nou te vrèman kontan pou nou pèmèt ke ou te wè anbyans lan, kòman premye jou de klas la li menm li ye nan lekòl tou nèf sa a, Lekòl Nasyonal Kongreganis Notre-Dame du Perpétuel Secours nan Latiboliè. N ap raple pou ou, se yon lekòl ki rive konstwi, se gras a Fondasyon Digicel. Lekòl sa a ki te inogire, se te an jwen 2023. Mèsi a tout moun, mèsi a tout moun. Nou prale, ebyen, m espere ke n ap kapab plis share li, pataje live la, ebyen, pou pèmèt ke plis moun kapab rive e swiv anbyans lan. Se yon fyète ke li ye pou nou Latiboulyè. E m ap raple nou ke Claude Alexandre Dumas, li menm, pa rapò a lokal la ki te an konstriksyon, gen sèlman 2 klas ki ouvri jodi a, se nevyèm e S4 ki ouvri jodi a. Lekòl Nasyonal Monsenyè Willy Romélus, mwen te ale ladan l, konsta ke m fè, apeprè m te wè 2 elèv, e m te wè direktè a, an lokirans Gary Verrier ki te la, e nou te gen avè 3 pwofesè ki te la. Ale lekòl la li menm, li poko ouvri anba m, ok. Men lekòl ka fonksyone la, nou kapab di dè jodi a, se Lekòl Nasyonal Kongreganis Notre-Dame du Perpétuel Secours. Mèsi tout moun. N ap swete tout elèv yo yon bòn ane eskolè, tout pwofesè, tout paran, ok, tout responsab, tout moun ki nan sektè edikatif la, n ap swete yo yon bòn ane eskolè. Ebyen, kontinye travay, kontinye fè efò, kontinye fè sakrifis nan sa w ap fè a, fè l byen, paske se sèl mwayen ki kapab retire Ayiti nan sa l ye la, se edikasyon an. Ale, si nou pa fè yon travay serye ladan l, ebyen nan 15, nan 20 an, n ap kriye pi rèd, paske yon peyi ki pa gen yon bon sistèm edikatif, ebyen se yon peyi ki aple a pase anpil, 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 anpil mizè. Mèsi tout moun, non pa m se Archange Jean Foutzner, komineman apele AJF. Se te yon plezi, nou te kontan pou nou te kapab pote pou ou bèl live sa a jodi a, ki se madi 18 septanm, padon, madi 19 septanm 2023.